Stardens Production l ye. Baby. E m tande chèf la di e lan batay nou prale. E si l ta deside al di l yon lòt kote bòk lanmò l men ou konn sa deja. Wi, wi, men chèf la pale. E pa mwen k ap touye w. 500 deplase. Deplase m bezwen pale. Ki jan m pral deplase a? M ap ret la, e la m ap rete, fò m tande. 500 deplase. M di w m ap ret la, w ap pale a chèf la, m monte devan w pase kote m kounye w ap vin di m deplase. 500 deplase m bezwen pale a chèf yo pa avè w m bezwen pale. Bon chèf la, chèf la te di m deplase m pale avè l li konprann kounye w ap vin. M di a poze w tande. 500! Kouman w fè engra, kouman w fè ti bèf, kouman w fè chen konsa? Si m te chen. Ou pa wè byen m fè pou ou kounye a 500. Ou pa wè kiyès pou chwazi pou rann mwen engratitid, pa vre? 500 deplase. Kounye a w ap antre lan pitye m. Pa gen pwoblèm. Mwen e pa pale w pral al pale a chèf la. Mwen al pale. Mwen al pale a chèf la. E pa pale w pral pale a chèf la. Al pale a chèf la. Èvè jan mwen menm sa w ap di a m e m konnen l e l p ap fèt. Al pale a chèf la. E pa di ou di m deplase men m deplase. Al pale a chèf la w ap gade m. Al pale a chèf la. E mwen menm m di w sa w di a p ap mache isi a. Sou fyèl mwen pou l pase. M pa t konnen w te chèf bò isi a. M pa t konnen m te chèf. E tonnè kraze m si m ta panse de relasyon n ap vin pale isi a gade. M ap pran tèt nou toulede m bwè kleren ladan. W ap pran tèt li chèf la, w ap pran tèt li. Wi, m konnen ou pa t ap gen relasyon avè m vre. M konn sa. M konn sa. Men ou gen chans anpil. De chèf yo k la. Sa k gon kò? Baz, met zonbi, met zonbi m sou mwen avan, m pa mache san zonbi. Enben w ap ret konsa. Mwen, mwen e moun zonbi nou sòm zen. Kot zonbi m ye? Lonè! Nan pye. M ap kite zonbi an nan men w. Ayibobo! M ap kite zonbi an nan men w, bòs la. M voye w ale wi, gason. Bon zonbi m nan men w ap di m voye m ale. Ale konsa! Lè w rive wa di chèf ou sa k rive w. Zonbi an pa nan men w vre? Lè w rive wa di chèf ou sa k rive w. Tonnè! Ok. Men kisa m bezwen di nou. Se nou menm ki chèf bò isi a e chèf mwen nou ye, si m gon bagay pou m di, m pa ka pa di nou li. Se yon ide alò m ap fè pase. M wè l konsène nou de a, fò m di nou avan menm ke nou di lòt sòlda yo sa. Nou mèt vini brèf. Ide a kisa l ye? Mwen menm ansanm avèk 500, Lil Mas kòm li mouri, Elbe, nou te nan prizon. Prizon vin kraze, nou pa konn ki, jiskaprezan pa gen moun ki konn kiyès ki kraze prizon. Nou vin soti, kote nou retounen, e la nou retounen. La e la k jaden nou, e la nou fonksyone, e la nou fè kòb pou nou okipe pitit nou, pou nou okipe tèt nou. M retounen la, nou aksepte nou padone m pou m retounen vin travay. 500 fè l, malgre se nan batay 500 te oze tire sou nou men kanmenm li vin la, nou aksepte l. Sa m ta pwopoze nou. Polis? Sa polis vin chache la? Genlè e polis ki pran ki pran forè a kounya? E sak fè m tande forè a sonb konsa, sa vle di polis? Oh oh! Ebyen cheri ou tou pou mwen la. Sa vle di ou pral mete m deyò nan forè a tou? Gad yon tenten. Ou pa fè bagay konsa. Depi timoun mwen pa kite m met men nan figi jodi an la ankò. Bon e pale m te pale ansanm avè l. Kòm se Quincy nou tout ap chache, tout pwoblèm sa avan pat konn genyen yo. Se kounye a vin gen tout bagay sa yo, vire tounen kout bal nan teren an, vire tounen, moun ap mouri, moun ap bagay. Tout pwoblèm nan se Quincy. Pat janm te konn genyen yo avan. Se Quincy n ap chache. M panse li t ap pi senp si omwen lè Elbe tounen la a, nou te pran l. Salut le monde, salut tout fanatik Pwazon Radio, mwen salye nou trè fò. Deja byenveni sou chèn paw la, kote ou pran plezi w pou bay opinyon paw de bèl feyton sa ki se Pwazon Rat. Feyton an nou konnen trè byen kote li te kòmanse depi nan epizòd, depi nan trayilè pou rive nan epizòd 1 pou jiska epizòd 200. Feyton an bèl anpil men nan moman kounya feyton an vin pi bèl. Kounya n ap gade nou wè Widia, Widia ki kanpe pou l ap di pou Elbe retounen nan baz la. Kote chemen l pase, sa vle di pou tan l renmen misye, l oblije ap di pawòl sa, e l konnen chèf yo pa t ap janm dakò. Kòman nèg la chèf yo pral mete yon lòt pou retounen chèf ankò? Pou l vin travay avè yo. Men ke l ta vini an tèm yon sòlda, li t ap tiye tout, li t ap trèt tout pou l kapab pran plas la. E menm madam nan, li t ap tiye. Sa vle di pa la. Widia se lanmou an k fò konsa. Ou renmen yon nèg ki pa renmen w. Sa ka rive pandan madanm Elbe mouri a, si tout fwa w ta jwenn. Ka kenbe w toujou pou soutni. E si l te renmen w, li pa t ap tounen a Makensia. Aprè w pran prizon pou li, Makensia ret deyò la pou l anba de bès. Kounya, lè l sòti, pou Makensia pa viktim, Makensia foure kò l anba zèl li. Lè l al nan batay a Makensia, lè de bès potko mouri, Makensia pa t janm rive nan baz la pou l al batay, li toujou fè koken, l ale lakay li. Sa vle di, li konnen y ap ka rive pou l kanpe anfas Debès pou y ap pete bal sou Debès, sa vle di, epi Debès se nèg li li te ye. Men Makensia fè anpil mal, Makensia rive peye pou sa l te fè yo, Makensia mouri. Se sa k fè Labib di konsa, pèyman peche se, salè peche se lanmò. Antouka fanatik yo, bay opinyon pa nou, kisa Widia merite? Widia pa merite mouri? Na di m nou menm. Widia ap trèt baz la, paske selon deklarasyon Widia, Widia prè pou l al jwenn Elbe pou l fè yon sèl a Elbe pou l bay goumèt la, bon pou Elbe vin tire nan baz la. E tandiske yo fè seremoni tout moun sa yo, bon. Antouka, depi yon moun gen ide nan tèt yo pou trayi, yo deja konn chèf, sa chèf la ap fè ansanm avèk yo. M ta swete ke Widia. Ok. M pa wè anyen m te ka di pou Widia. Si Widia mouri, li byen mouri. Si Widia ta mouri, li byen mouri paske se li ki chache lanmò a. Antouka fanatik yo, bay opinyon pa nou, abòne, pataje mezanmi. Plis nou pataje l, se konsa n ap jwenn feyton an pi rapid. Abòne epi pataje, kite yon kòmantè. Pataje l bay fanmi w, zanmi w pou w ka jwenn epizòd la pi rapid. Men vòt gason tounen zonbi nan bounda misye. Antouka n ap swiv pou nou wè kòman sa prale. Nou wè taktik Jera pou l pran nèg yo. Nèg yo pete kouri pou yon nèg yo ap chache. Nèg yo fè zonbi. Fanatik yo, feyton an bèl anpil. Antouka guys, on love mwen renmen n anpil. Tchaw tchaw. M ap kite zonbi an nan men w. Ayibobo. M ap kite zonbi an nan men w, Busta. M voye w ale wi gason. Bon zonbi m nan men w ap di m voye m ale. Ale konsa. Lè w rive wa di chèf ou sa k rive w. Zonbi an pa nan men w vre? Lè w rive wa di chèf ou sa k rive w. Tonnè! Ok, men kisa m bezwen di nou. Se nou menm ki chèf bò isi a e chèf mwen nou ye, si m gon bagay pou m di, m pa ka pa di nou li. Se yon ide alò m ap fè pase. M wè l konsène nou de a, fò m di nou avan menm ke nou di lòt sòlda yo sa. Nou mèt vini brèf. Ide a kisa l ye? Mwen menm ansanm avèk 500, Lil Mas kòm li mouri, Elbe, nou te nan prizon. Prizon vin kraze, nou pa konn ki, jiskaprezan pa gen moun ki konn kiyès ki kraze prizon. Nou vin soti, kote nou retounen, e la nou retounen. La e la k jaden nou, e la nou fonksyone, e la nou fè kòb pou nou okipe pitit nou, pou nou okipe tèt nou. M retounen la, Nou aksepte nou padone m pou m retounen vin travay. 500 fè l, malgre se nan batay 500 te oze tire sou nou men kanmenm li vin la, nou aksepte l. Sa m ta pwopoze nou. Polis? Sa polis vin chache la? Genlè e polis ki pran ki pran forè a kounya? E sak fèm tande forè a sonb konsa? Sa vle di polis? Oh oh! Ebyen cheri ou tou pou mwen la. Sa vle di ou pral mete m deyò nan forè a tou? Gad yon tenten. Ou pa fè bagay konsa epi Mwen pou di li pa kite m met men nan figi jodi an la ankò. Bon e pale m te pale ansanm avè l. Kòm se Quincy nou tout ap chache, Tout pwoblèm sa a, avan pa t konn genyen yo. Se kounye a vin gen tout bagay sa yo, vire tounen kout bal nan teren an, vire tounen, moun ap mouri, moun ap bagay. Tout pwoblèm nan se Quincy. Pa t janm te konn genyen yo avan. Se Quincy n ap chache. M panse li t ap pi senp si omwen lè Elbe tounen la a, nou te pran l.